Alò, nan leson sa a, nou pral abòde la notion de package an Java. Donk, nou pral wè kisa yon package ye, kòman nou kapab itilize l. E fòk mwen di nou ke se yon nosyon ki trè fasil an Java, donk ki pral pèmèt ke nou mye itilize klas ke nou pral kreye yo. Pi devan nou pral wè kisa yon klas ye, kòman nou kapab kreye yon klas. Alò, pou nou kapab konprann kisa yon package ye, m ap pran egzanp yon valiz nan lavi kouran. Donk, yon valiz se yon kontnan pou kapab mete dot objè, tankou yon plim, kreyon, kaye, tou sa, dot lòt bagay ankò. Donk, valiz la, li sèvi kòm, m kapab di an pwogramasyon, kòm yon package. Donk, li la pou l kenbe lòt bagay, lòt objè. Ebyen, se menm jan, an pwogramasyon Java, yon package, se kòm de dosye ki pral pèmèt ke ou ranje klas ou yo byen ranje, yon fason pou kapab itilize yo pi byen. Donk, sa pral pèmèt ke fasilman ou kapab jwenn, enben, ki kote klas ou ye gras a package la. E se pa vrèman konplike, se yon nosyon ki vrèman senp a konprann. E youn nan avantaj package lan, se ke li pèmèt ke, enben, kòd lan li pi lizib, ou òganize l yon fason ki pi pwòp. E osi li fasil pou kapab transpòte pwojè w la de yon òdinatè a yon lòt. Ou konprann? Donk sa vle di ke lòske ou mete klas ou yo dan dè package e ke ou kapab pran pou klas sa a, enben, ou mete l sou yon sipò e ou kapab pataje l avèk yon lòt enfòmatisyen. Donk, pou sela, li senp, se jis nan IDE ou pral itilize a, enben, ou pran dosye, ou enpòte dosye ki gen package lan, e aprè ou kapab enpòte klas ou yo. Donk, se vrèman fasil. Nou gen pou nou wè kòman pou nou fè sa. E nan IDE ke m pral itilize an, ki se Eclipse, li pèmèt aske, enben, nou kreye de package bokou pli fasil. Men m pral montre nou sentaks lan, kijan nou kapab kreye yon package. Alò, m ap ouvri Eclipse. Donk, sa se entèfas Eclipse lan. E pou kreye yon package, enben, gen yon mo kle ou kapab itilize. Mo kle sa, se tou bètman package. Donk, package. E package lan, li gen yon sentaks ke li respekte. Alò, gen sa yo rele de konvansyon de nomaj pou package lan. E gen de règ a respekte, sa vle di ke package lan, enben, li dwe ekri antyèman an miniskil. Donk, pa de majiskil. Li pa dwe gen majiskil ladan l. E karaktè ki otorize yo nan package lan, se de karaktè de A a Z, oubyen de 0 a 9. Li pa dwe kòmanse tou pa yon chif. E li kapab genyen de pwen, sèlman de pwen, inikman de pwen. E answit, tout package, sa pral di a trè enpòtan, tout package ke w ap kreye, li dwe kòmanse pa, swa pa com, kòm nan yon sit entènèt, kwa. Donk, yon sit entènèt, li wè l tèmine pa com, e se menm bagay la. Donk, li dwe kòmanse. Donk, package la li menm, li dwe kòmanse pa package. Aprè ou fin ekri le mot clé package, ke nou ap gade a, enben, ou dwe kòmanse package lan pa com. Answit, l ap gen yon pwen. Alò, fòk mwen di ke se pa sèlman com, genyen tou edu. Donk, premyèman gen com, swa edu, oubyen gov, ah non, se gov, oubyen ou kòmanse l pa mil, oubyen ou kòmanse l pa net, oubyen ou kòmanse l pa org, oubyen ou kòmanse l pa premye, ou kòmanse l pa idantifyan yon peyi oubyen idantifyan peyi kote ou ye. Pa egzanp, si ou an Ayiti, se HT. Donk, si ou an Frans, se FR. Donk, tout sa, se de idantifyan ke yo ye. Donk, ou kapab kòmanse package lan pa ekstansyon sa yo. Donk gen lòt ankò, donk depandaman de kote ou ye, si pa egzanp ou an Angletè, se EN, donk eksetera. Donk, answit, lè ou fin mete idantifyan sa yo, ou pral mete yon pwen. Pa egzanp, m ap chwazi youn. Mwen menm an Ayiti, m pral kreye yon package, m ap pran idantifyan peyi a, mwen, ki se HT. Epi m ap mete yon pwen. Lè m fin mete pwen an, m ka mete non m vle. Pa egzanp, eskize, pa egzanp, m ka mete Ronald. M ka mete Ronald. Sonje tout nan miniskil. Answit, m ap mete yon lòt pwen. E se la atò m pral chwazi pou kisa package. M ap chwazi yon non ki pral espesifye kisa ki pral anndan package mwen an. Ann di pa egzanp, package mwen an se de tablo ki pral anndan l. Donk, de klas ki genyen de tablo. Enben, m ka mete tablo. M ka mete tablo. Donk, la, Java, li, Eclipse, li souliye an wouj, se paske, enben, package lan, li pa kreye, anfèt, nan yon dosye. Se sa k fè l mete l. Donk, lè fini, mete yon pwen virgil. Donk, la, mwen kreye sa yo rele yon package. Donk, se fasil, lè ga, pou kreye yon package. La, nou kreye l avèk le mo kle package. Answit, yon idantifyan. Donk, m te montre nou idantifyan yo, swa com, edu, gov, mil, net, swa idantifyan peyi a. Answit, ou mete yon pwen. Ou mete yon pwen. E apre, ou mete non ou vle. E answit, ou mete yon non ki espesifye kisa ki pral anndan package lan. Se trè senp, osi senp ke sela. E yon lòt bagay ki trè enpòtan pou nou konnen osi, package lan li pa dwe genyen okenn mo Java, mo kle Java ladan l. Donk sa se trè enpòtan. E amwenke ou ta fè ke ou ta fè non sa a, ou ta mete yon underscore nan non sa a. Pa egzanp, Java genyen yon mo kle, gen yon mo kle pa egzanp, ki rele package osi. E nou wè l paske se li, se avè l ou kòmanse pou kreye package la. Donk, m p ap kapab fè, si m bezwen kreye yon package avèk le mo kle package, m p ap kapab fè sa. Donk, pa egzanp, package, com, pwen, test, epi pwen package ankò. Donk, sa, se enposib. M p ap ka fè l paske le mot clé package est déjà réservé. Donk, li rezève an Java, se yon mo kle ke li ye. Donk, ou p ap ka fè l. Amwenke ou kapab mete yon underscore ladan l. Epi, bon, underscore, ou mete package test, pa egzanp. Test. Oubyen yon package, yon non, oubyen yon lòt bagay kèlkonk, ou mete ladan l. Donk, pou kapab evite mo kle package lan ki deja rezève an Java. Donk, se tou, se kòmsa yo kreye yon package. Donk, e an Eclipse, avantaj, youn nan avantaj li genyen, se ke li ba w kote pou kreye package lan, san ke ou pa bezwen ale kreye l manyèlman. Ou jis klike sou package, talè m ap montre nou kijan pou nou fè l. Ou klike sou package, epi vwala, li kreye l pou ou, tou bètman. Donk, se osi senp ke sela. Donk, se anndan package sa yo nou pral travay pou nou kreye klas, nou pral kreye yo e dotre objè ankò. Donk, nou pral wè sa. Donk, kòman ou kreye yon package? Donk, n ap efase tout sa. Ok, se osi senp ke sela. M ap rekòmanse. Alò, kòman kreye yon package? Se, alò, kòman kreye yon package? Kòman kreye yon package? Se osi senp ke sela. M prale nan File, New, File, New, epi ou fè package. Alò, avan tou, non, non. Alò, avan ke nou kreye yon package nan IDE Eclipse nan, il fo ke nou kreye yon dosye pou pwojè a. N ap kreye yon dosye. Pou kreye yon dosye, yon pwojè, anfèt. Se yon pwojè, donk, nan tout lojisyèl w ap travay, fò w kreye yon pwojè pou w kapab travay sou li. Donk, se menm jan avèk Eclipse, nou pral kreye yon pwojè, answit nou pral kreye yon package. Alò, pou kreye yon pwojè sou Eclipse, w ale nan File, oubyen Fichier, si nan sipò la an fransè, epi w fè Java Project. Java Project. E lè w fin fè Java Project, nan Project Name, w ap mete non pwojè a. Pa egzanp, m kapab mete, m kapab bay, pwojè m nan kòm non test package. Test package. Epi, answit, m p ap modifye anyen. Se jis kite lòt yo. Sof ke la, nan default, nan use default location, si m vle chanje espas kote pwojè m nan stoke a, pa egzanp, pwojè m nan stoke nan C, user, Laro, document, Java, epi test package. Donk se nan, si m bezwen konnen, jwenn pwojè m nan, m prale nan document, epi Java, e m ap jwenn pwojè m nan ki se test package. Donk konsa m ka itilize l, li transpòtab tou sa. M ka mete l sou yon kle USB pou m pataje l avèk lòt moun. Donk se la m ap jwenn li. E si w vle chanje dosye sa, enben w kapab dekoche use default location isi, e w ale nan browse, epi ou chwazi yon lòt dosye pou w kapab stoke pwojè w la ki se test package. Men pou lenstan, on va laisser ça comme ça, enben n ap klike sou finish. Donk la, pwojè a kreye. Donk n ap klike sou ti konbo sa pou nou dewoule l. E nou wè genyen 2 dosye anndan l. Gen yon dosye ki se JRE System Library. Donk sa se Java ki, se Eclipse ki kreye l. Donk li gen ladan l de klas ki pèmèt aske pwojè w la pral konpile lè w fin kreye kòd lan, lè w fin kode epi pou l kapab konpile. Donk nou p ap touche l, si nou ka ouvri l, donk sa vle di se de michi michi kwa, donk se pa trè konpreyansib pou li menm, se yon langaj machin. Donk n ap klike sou dosye ki rele src. Src siyifi source. Se kontraksyon de source. Donk se ladan l kòd sous nou yo pral ye, se ladan l w ap kreye package nou an. Donk, premye sa n pral fè se kreye yon package. Nou te di sa, package lan se yon kontnan ke l ye, se li ki pral kenbe, enben, klas ou yo. Donk se anndan l tout sa w pral kreye yo pral ye. Donk nou pral kreye premyèman package, n ap klike, n ap asire ke nou klike sou dosye src, source nan. Dakò? Nou klike sou src, epi nou prale nan File, New, epi nou prale chwazi package. N ap chwazi package. Donk, yon fwa nou fin chwazi package, donk nan name, donk la se source, la se name, nou pral ekri non package lan, jan m te montre nou an, pou nou respekte konvansyon de nonmaj la. Mwen menm m chwazi kòmanse l pa HT, ki se Ayiti, ki se Ayiti, donk idantifyan Ayiti, HT, pwen, pa egzanp, pwen Ronald. Donk, m chwazi non m vle, donk ou ka chwazi non w vle ou menm, donk sifi ke w respekte konvansyon de nonmaj la. Epi pwen package, pwen test package, test package. Donk, test package, vwala. Donk, se kòmsa ou kreye yon package. Donk, ou mete yon idantifyan, donk, m chwazi HT pou Ayiti, pwen, epi m chwazi nenpòt non, donk, epi m mete pwen, epi test package. Vwala, donk la m kreye yon package, epi m klike sou finish. Donk, package lan kreye. Donk, si w gade, nan aboresans pwojè a, w ap wè, enben, li gen yon ti senbòl devan l, se senbòl package lan. E m te, kounye a, nou pral kreye yon klas. Donk, sou Eclipse, par défaut, alors en Java, bien sûr, tout doit être rangé dans une classe. Donk, se sa, donk, se sa an Java. Donk, m pral montre nou egzanp, yon egzanp. Nou pral kòmanse pa kreye yon klas. Donk, pi devan, nou pral wè kisa yon klas ye. Donk, pou lenstan, nou pral kreye yon klas nan package lan. Donk, tout klas ou pral kreye, se nan package lan ou pral kreye l. Ou p ap klike sou src, sou dosye src a, men se sou package lan w ap klike. Ou prale nan File, New. Alò, la, donk, vwala, donk se konsa, se konsa nou, vwala, se konsa nou kreye yon package. Donk la, package lan, se anndan l, nou pral wè sa pi devan, nou pral kreye tout klas ke nou pral bezwen yo. Dakò? Nou pral wè sa nan yon lòt videyo. Donk se te tou. Donk si nou gade byen, lè nou fin kreye package lan, lè nou, nan dezyèm videyo an, lè nou fin mete kontni nan package lan, nou pral wè li pral parèt anlè, sou tèt klas lan nan pwojè a, sou tèt espas kote nou, espas de travay lan. Donk se tou pou videyo sa, mwen di nou mèsi paske nou te swiv videyo a. Donk m swete ke nou va pataje li avèk lòt moun e pran di tan pou nou eseye konprann nosyon yo, se trè enpòtan. Donk, m espere ke videyo sa va itil nou. Dakò? Donk, bye bye, à la prochaine.